Bonsoir tout le monde, vous êtes à l'heure de Cocktail TV Show qui vous apporte toute la chaleur du sud de la Floride. Jodi a, mwen lan vil North Miami Beach, tou pre yon lak, kote anpil moun ap fè jogging, zòn nan kalm, gen moun k ap fè lamach, gen moun k ap pwomne yo avèk timoun yo, ti bebe yo, e fò m di nou ke tankou Klaus, kameramann mwen di, si w bezwen vin mete w an bòn sante, vin fè jogging, se bò lak lan pou vini. Se yon katye rezidansyèl kote gen anpil moun k al travay jodi a, men toutfwa, nou menm, nou pran plezi pou nou la, pou nou pote emisyon sa a pou jodi a. Nou genyen anpil bèl bagay, e patikilyèman yon entèvyou avèk Richie et Pipo du groupe Klass ki pral pale nou de sòti dezyèm albòm Klass ki titre Fè ak tout kè. Epi n ap gen, bien sûr, Naëli Fanfan pour votre rubrique Beauty and Confidence. Naëli toujou gen bon konsèy pou nou. Epi DJ AJ, he's back this week avèk anpil zen. Sa k pase nan biznis konpa semèn sa, epi l ap ba nou, bien sûr, djaz ki make Sid Florid lan ces jours-ci, oubyen mizik ayisyèn nan nan dyaspora ces jours-ci, epi Chèf Célestin li menm rezève on pla espesyal pou nou à partir de Okin Creole Restaurant. Se tout sa nou gen pou nou aswè a. Nou pral pase yon trè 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 bon moman. Reste branche, nou pral pran yon poz piblisitè. Non m se Farah Larieux, à tout de suite. Bonsoir tout moun, kòm nou anonse l, nou ap rankontre avèk reprezantan Klass yo aswè a. Nou pa di Klass an jeneral, piske nou pa gen tout mizisyen, men pa kont, nou genyen maestro an avèk lead vokal lan. Je parle de Richie et de Pipo ki yo menm fè anpil bagay nan mizik ayisyèn nan e k ap kontinye fè anpil bagay, paske nou konnen semèn sa a y ap soti dezyèm albòm Klass. Bonsoir messieurs, e m kontan avèk nou aswè a. Bonsoir, bonsoir. M trè kontan tou. Bonsoir Farah. Alors, la belle Farah. Ouais. La jolie Farah. Merci, merci. Alors, pou tout fanatik Cocktail TV Show k ap gade nou isit an Sid Florid lan, à Orlando et en Haïti, et bien sûr sur le net, teleanacaona.com et sur Teleanacaona app lan. Donk, m pote pou nou Klass. Mesye, nou konnen ke tout moun mobilize, tout moun ap pale yon sèl bagay semèn sa, de sòti albòm Klass, dezyèm albòm Klass. Di nou, kisa piblik lan ta sipoze espere de albòm sa? Bon, m panse, bon, m ap salye tout moun. Klass fè yon boom avèk premye albòm nan. Mentnan, challenge lan, se pou yon lòt gwoup ta pick up boom sa, fè yon pi gwo, nou menm, la li t ap yon ti jan pi fasil pou nou, pou n al goumen. Men le fait que Klass rete dominan nan makèt lan, se challenge lan vin tounen sou nou ki vin trè difisil. E li pran nou 1 an e 4 mwa pou albòm sa a prepare. Se Klass, nou kenbe idantite an paske ou pa ka chanje yon ekip k ap genyen. Epi nou konnen ke piblik lan renmen vibe lan, so nou pa chanje l. Nou ajoute ladan l, aranjman yo, tèks yo, sijè ke n ba yo. Epi gon chemistry ke Klass genyen kounye a, paske lè premye albòm nan sòti, nou poko te kòmanse ap jwe ansanm. So, sa fè 3 zan ke n ap jwe ansanm, e sa pral parèt nan albòm nan. So, m pa konn si Pipo gon bagay l ap ajoute, men se an sòm sa ki dezyèm albòm nan, se menm klas lan, se lòt sijè, lòt aranjman, lòt mizik, men se menm koulè klas la. Epi pou pale nou un peu plus de sijè ke n abòde nan dezyèm albòm nan, e kisa ki diferansye l de premye. Maestro a mieux placé pou l pale de li, men m panse se yon albòm ki gen anpil stil mizik ladan l kote ke yon moun lè w tande albòm sa a, w ap jwenn yon bagay kanmenm ke w renmen. Anvan m kite Richie reponn a repons a kesyon an, m konnen ke ou menm ou konn konpoze, èske sou albòm sa a ou konpoze yon mizik? Bon, m pa konpoze anpil. Èske travay avèk Richie vin rann ou parese? Non, li pa rann mwen parese. Li pa rann mwen parese. Non, men gon mizik m konpoze avèk Dener. Ki titre? Let's Make It Work. Let's Make It Work. Ah, e sijè a se? M ka di se yon repons a You Don't Want Me. N ap mande pou mesye a oubyen madanm nan oubyen nenpòt moun nan relasyon y ap mande si pou relasyon sa a yo ta renmen kenbe l. On konsèy a tout moun ki nan relasyon, e nou konnen relasyon amourez, maryaj pa fasil, donk sa se deja bokou, e nou konnen ke nou atann nou ke sijè sa pral enterese anpil moun. Donk Richie, kesyon an toujou rete parèy, orijinalite albòm sa, diferans e sijè ke abòde. Bon, sijè yo se, nou abòde lòt sijè, men se menm taktik lan, paske premye albòm nan te jovyal, li te angaje, li te sosyal, li te womantik, li te melankolik, nou menm jan nan albòm sa. Paske se melankoli an Pipo ba ou la, Let's Make It Work lan, se reyalize ou reyalize ou tèlman gen bagay ki envèsti nan relasyon an, ke ou pè al rekòmanse a zewo. Whatever it is, whatever it takes, baby, let's make it work. Menm jan tou, nou te gen pitit deyò nan premye albòm nan. Nan albòm sa, nou gen 2 teenager a 18 an ki bay gòl. Epi, bagay yo trè mal pase, men misye vin gran. Kounye a li grandi, li reyalize. M renmen sa, ki bay gòl. Wi, wi, gòl tonbe. Ou konprann? Men misye pran responsablite l. E se yon mizik kòmsi ki nan avantaj medam yo, men se pou mesye yo nou pale pou yon fwa. Se pa pou medam yo n ap pale, n ap pale pou mesye yo. Paske twa ka moun nan sitiyasyon sa a bay gòl. E lè w bay gòl la, ki se gwòs si nou ap pale kreyòl, e m pa vle yon moun di se aksidan. Paske se avantaj sa ke patnè sa genyen, li admèt ke se neglijan. Paske a 18 an ou konn sa pou w fè pou fi a pa ansent, fi a konn sa pou l fè tou pou l pa ansent. So si nou fè neglijan, fò n rele l neglijan, neglijans nou fini. Epi misye, M renmen sa anpil. Wi, misye fè anpil dezòd apa de sa, nan lè timoun nan pral avòte, misye pa ale nan randevou avèk dam nan, sipò moral nan moman dam nan bezwen nan, men se anfantiyaj. Paske misye vin rive nan yon laj ke l konprann, e bagay sa ante misye anpil, e plis l ap panse a sa, se plis li vle di fi a, kèlkeswa kote li a, paske l pa gen kontak avè l, ke li sorry. So m panse se yon bagay ki ap pale pou twa ka mesye, se 4 sou 5 gason ayisyen nan sitiyasyon sa. E se yon sijè m panse ke ki pral fè tout yon deba nan sosyete nou an. Sa se yon trè bon sijè, m felisite nou pou sa, paske nou bezwen pou nou kapab, pandan n ap divèti moun yo, nou kapab edike yo tou e pote yo a mieux faire pou yon meyè sosyete. E pale nou de lòt orijinalite ki ka gen albòm sa. Wi, bon, gen kote jovyal lan, nou gen yon mizik ki rele LOL. LOL. You know, pa fiye. E ke se menaj, bon, pou n fèmen parantèz sou I'm sorry an, e lè n di pa gen aksidan nan fè lanmou, men gwosès lan, aksidan ki genyen ladan l se vyòl avèk kondon chire. E a 98 pousan nou konnen e pa sa l konn ye. So, sispann di se aksidan lè se neglijans. So, se yon bagay ki klè, epi pran responsablite nou, paske sipò moral lan fi an bezwen nan moman sa mye ke tout lòt lè. E LOL lan pou n tounen sou li, se yon tèks nou ki, rezon ki fè m di w li jovyal, se bagay fi l ye. Paske se zanmi menaj mwen k ap tcheke m, men l ap bay menaj mwen presyon pou l kite m. Ok, donk ban m konprann byen. E fi an ki gen zanmi, ki gen zanmi, menaj zanmi l k ap file l. Wi, non, menaj fi, zanmi fi a. Zanmi fi a. On fi parèy fi an, zanmi fi fi a, k ap tcheke menaj fi a. Men l ap bay fi a konsèy pou kite. Te nèg la. Pou kite nèg la. Epi li menm di fi a ke sa k nèg sa l ta fè l. Epi poutèt li mete LOL nan tèks lan, fi a pa kwè l. Paske dèfwa moun nan di w bagay la, li mean li, men LOL la. Wi, sa M sèten Fa tande bagay sa deja, kote ke zanmi, yon zanmi fi k ap di yon fi, k ap di yon fi, ah tande non, wè mwen menm ou menm, mesye sa m pa konn sa w ap fè avè l mwen menm. M pa konn sa w ap regle a mesye sa. Mesye sa pa gen moun dezòd pase l konsa non. Bon m sot wè mesye, epoutan l ap tcheke. E poutan li enterese a nèg la. Exactement, se sa k fè n di pa fye, wi, pa fye zanmi fi a mennaj ou, pa fye zanmi fi a mari w, paske si l di l zanmi w, li sipoze ap tcheke mari w. If she says she's your friend, she can be, you know, checking your man. You know, so, sa se LO. Mesye, Klass gen mesaj pou nou, medam yo, Klass gen pou nou tou, veye zye nou. E di nou, ki lòt sijè ankò pou n abòde? M konnen gen de bagay pike ke Richie, patikilyèman ou menm, ou fò ladan l, e donk ou se yon koupe kloure dè tan modèn, èske ou gen yon bagay konsa nan albòm sa a? Bon, nou gen ti bagay, nou gen yon mizik ki rele Il est Friday, gon fraz ki an fransè ke ou pa ka tradui devan paran w an kreyòl, ou konprann, san w pa pran baton. So, nou twouve li bèl ke lang nan pa pou nou, men se nou sèl ki ka konprann yon bagay ki di nan lang nan. Sa nou, se lè w ap tande Il est Friday. Il est Friday. Se fransè e anglè. Se yon mizik ki gen, ki, bon, se yon mizik kosmopolit menm, paske se, li an anglè, li an fransè, li an kreyòl, li an espanyòl, li gen tout bagay, se yon crossover materyèl ke li ye. E li rele Il est Friday. Se vandredi, se yon mizik ki fèt pou wikenn, ki yon bagay ki global. E se yon mizik k ap mache tou nan night club. Nou panse sa, nou panse sa. Lè nou di night club, DJ, e donk tout moun ap retwouve, tout nasyonalite ap retwouve nou. Super. Donk, di nou, avèk albòm sa, kisa Klass ap tann de fanatik yo e what next for you guys? Bon, e m panse mizik sa li ta sipoze mete Klass nan yon lòt, take us in another level. E lè m di sa nan nivo entènasyonal la paske se yon mizik kosmopolit ke l ye, se yon mizik ki ka jwe nan nenpòt peyi. Nou toujou ap chèche inove, chèche de bagay kòmsi ki diferan pou globalize. Egzakteman, pou ka pèmèt nou touche lòt planèt nou vle touche a. E sa mennen m a pwochèn kesyon m nan ki se ki kote nou wè Klass? Paske jan djaz lan estriktire e sa nou pote, jan nou prezante nou nan konsè, e m p ap pale de bal, night club, non, kote dèfwa stage lan fèmen, epi bon, pa gen limyè, men m ap pale plito de konsè, pa egzanp, nou gen yon sipèb videyo ke pèfòmans ke nou te bay nan Konpa Festival, jan nou prezante nou bay piblik lan, ki vizyon nou pou Klass, mesye? E jan w di, ou kapab wè, e apwòch pa nou yo, nou fè yo vrèman diferan. Nou renmen ide bal la, ide danse ploge an, paske se koutim nou, li nan kilti nou, li fè pati de konpa a tou. Men m ta renmen tou, lè nenpòt djaz ap jwe tou, poukwa pa ou prepare yon show, e ou ka jwe konpa pou moun danse, epi tou ou kapab jwe pou epate moun tou. Men yon bagay ki diferan, ofri piblik lan yon bagay ki pral pèmèt yo konsome nou, lè yo di Klass oubyen lè yo di nenpòt lòt djaz, ou konprann, e ke piblik lan kapab, li gon angouman pou l deplase, pou l al wè sa, what's going on. Bon, an prensip, se globalize. Jan Pipo di an, se franchi lòt baryè avèk mizik ayisyèn nan. Vann li yon lòt jan e travay sou estrikti lan pou chanje, jan Pipo di an, chanje fason moun yo wè atis lan, fason moun yo konsome, fason moun yo jwi djaz la, tankou fè yon lòt bagay, pwopoze yon lòt bagay, se toujou ide dèyè Klass la. An 2014, nou genyen pri Florida Best Haitian Entertainer of the Year nan International Reggae and World Music Awards, san konte lòt pri e awards ke nou resevwa nan market ayisyen an. 2015, nou vin E toujou nan RYMA International Weekend World Music Awards, ou vin gen Best Haitian Entertainer of the Year, so globalman, nan tout market yo, swa an Ewòp, o Kanada, an Ayiti, les Antilles Françaises et Haïti, e isi Ozetazini, yo rekonèt nou kòm Jazz de l'année 2015. E 2016 lan, nou soti, n ap soti albòm nou nan debi dezyèm trimès 2016 lan, e kisa nou wè nou pral fè avèk albòm sa pou pwochen petèt 2 zan yo anvan nou soti yon lòt albòm? Bon, albòm nan, li yon ti jan friendlier, m ta ka di, paske fason m travay li, se si w ap renmen l, ou tande mizik lan ou renmen l. Maksimòm 2 fwa, sa k ap rive sou an sipoze rive sou ou. E nou divèsifye aranjman yo, e konsèp ritmik yo, pou pèmèt ke kèlkeswa jan Pipo te di an, tandans ke w genyen, ke w jwenn yon bagay ke ou ka adapte avè l, ki ka idantifye w nan albòm nan. Nou feel ke se moman Klass. E nou feel ke se Klass ki ka kraze Klass oubyen ralanti Klass, se jan n pral vann li, se jan n pral aji, se disiplin nou ki pral mete yon fen a siksè sa. Se paske depi n ap pwodui, bay moun yon mizik epi ponktyèl nan fonksyònman nou, nan jan, nan jesyon biznis lan, depi n fè tout bagay yo alalèt, Klass, nou panse ke Klass pral kontinye fè l konsa. Se senpleman lòt mache yo, lòt pòt nou vle ouvè pandan ke nou nan prime time sa, pandan ke nou nan momentum sa, e pwofite fè lòt wout ki petèt ka, ki san n pa fèmen yo dèyè nou, pou ki pèmèt lòt gwoup ki vini dèyè gen chans ou pase nan pòt sa yo tou, paske se mizik la avan tou, se konpa avan tou. E m panse ke kèlkeswa moun ki rive an, se konpa k rive. So, sa vle di ke nou pa gen konsepsyon monte elevatè a epi bloke l lè n rive, fò n voye l anba pou yon lòt monte. E n pa di sa paske l sonnen byen, se konsa nou feel vrèman, paske se yon responsablite mizik lan ye pou nou, se pa yon djòb konpa dirèk ye pou nou. Bon, nou menm nou montre sa. Nou montre fellowship nou e nan biznis sa, kote ke nou pa yon djaz kòmsi ki limite nan sans ke nou jwe, nou vle jwe a entèl, nou pa jwe a entèl, nou jwe a tout moun. Ke se swa popilarite ke ou genyen an, lenpòtan se ke wi, nou menm nou la, jan maestro a di an, lè n monte, fò asansè a, fò l desann pou pèmèt yon lòt moun al anlè a tou pou l wè sa k anlè. Klass ki vle globalize mizik ayisyèn nan, m ap raple nou ke n ap gade Cocktail TV Show e aswè a mwen gen avèk mwen Pipo e Richie, n ap pale de sòti pwochen albòm Klass. Nou pral pran yon poz piblisitè, n ap tounen talè. Looking for a taste of the Caribbean right here in North Miami, where fresh ingredients and your favorite Caribbean spices will delight your taste buds and the service will make you smile? Then come on down to Old King Creole Barbecue and Bakery. At O King Creole, we specialize in three things: good times, affordable prices, and fantastic Caribbean food. So bring the whole family, bring your friends, and remember to bring your appetite for delicious, authentic Caribbean food. O King Creole Barbecue and Bakery, located at 13695 West Dixie Highway, North Miami, Florida, 33161. Come on down the island. Papi, pa di moun bliye. Mati, ou di moun te pase. Lè wa, manman te fè rankontre, se paske ou te tchenbe, jodi a m egziste. Pou ki ou vle, pou pitit ou eritye, mizè ou te andire. Nou toujou branche Cocktail TV Show. Mèsi de fidelite nou. Mwen avèk Richie e Pipo, n ap pale de sòti albòm, dezyèm albòm Klass lan ki titre Fè l ak tout kè w. Donk, samdi sa, mesye, samdi 2 avril lan, e nou menm nan Sid Florid lan, e nou tout pral konvèje nan Atrium Night Club ki nan Fort Lauderdale, Superb Night Club, gen anpil espas, donk nou atann nou ke ap gen menm 2000 moun nan sòti albòm sa. Ebyen, di nou, kisa nou rezève? E fò m presize bay piblik lan, se yon entèvyou eksklizif sou Cocktail TV Show, sa vle di entèvyou sa w ap wè l lòt kote. Alò, di piblik lan, kisa yo atann yo a wè samdi 2 avril sa nan Atrium nan Night Club nan Fort Lauderdale? Bon, moun yo konn Klass, yo konn tanperaman Klass, e nou toujou gen du nouveau. E la, li p ap diferan. Okontrè, se yon nouvèl albòm k ap sòti. So, se nòmal ke yo pral tande lòt bagay. Men, an gwo, m pa ka bay show an paske yo pa pèmèt mwen di tout bagay yo. So, paske sèl sa n ka di, li vaut le déplacement. Fè deplasman, nou pral enjoy, paske djaz sa, n ap fè l ak tout kè nou lontan la. E se pa le 2 pou n ta sispann, ak tout kè nou. Bon, e jan maestro an di an, moun yo konn tanperaman n deja, e nou pa janm desevwa yo. So, m panse ke le 2, e li obligatwa pou nou vini, pou nou vin, paske chak moun ki rantre nan sware sa, ap soti avèk yon CD. Epi, n ap gen chans pou n savoure anpil nouvèl konpozisyon, nan nouvèl konpozisyon yo. So, vin bonè, e nou konn tanperaman n deja, ki jan n fè l. Klass it is, baby, tout jan, li p ap janm chanje, konsa l ap toujou rete. Fò m di nou ke mwen tande sètèn mizik nan albòm nan, albòm sa, li pral yon hit, e l gen plizyè hit ladan. Donk, Ou wè kou a? Hein? Ou wè kou a? K-O-U. K-O-U. Mwen vrèman, mwen, e m ka di piblik lan, jis pou albòm nan, fè deplasman, paske ou pa ka pa gen albòm sa nan koleksyon si w se yon vrè melomàn e si w se yon vrè Ayisyen. E m konnen ke apati de albòm sa, gen anpil etranje ki pral konsome l tou. Alò, mesye, e ki mo pou fanatik yo ki pral konsome albòm Klass lan, pa sèlman sa k ap vin pral nan Atrium nan samdi an, men pou tout moun k ap konsome albòm Klass lan? Bon, m panse samdi an se yon bagay espesyal. Bon, moun yo abitye ak Klass, e nou toujou pote du nouveau, men la, se yon nouvèl albòm k ap sòti, donk li ta pleyonas pou m di pral gen bagay nèf. E nou pral jwe nan konpozisyon yo, sèt, epi, bon, gen bagay nou pa ka di paske it's gonna take away from the show, from the surprise, pral gen sipriz. E n ap tann tout moun vini an foul e vin ban nou love la, paske jan n di a, se 1 an 4 mwa e ke albòm sa pran an preparasyon. So nou swete ke moun yo tou konsome pwodui orijinal. E nou swete yo pa bootleg nou pou, paske nan moman sa pa gen pwodiktè, e se djaz yo, se atis yo k ap fè albòm yo pou kont yo. E bagay yo pou l santi bon, li ekstrèmeman koute. Donk tout moun konn sa pou n fè, pran responsablite nou, paske n di ke Klass, lonjevite djaz sa, li depann de nou menm, paske pa gen biznis ki egziste san kliyantèl. Ok, so, se lè yo di Richie, èske djaz sa. Nou tande mesaj trè enpòtan. Donk, konsome orijinal albòm nan. Egzakteman. So, sa vle di ke lòt bagay la, se mèsi m ka di a ou menm pou envitasyon an. Mèsi a tout moun ki t ap swiv antrevi sa. Mèsi a tout sipò ke y ap ban mwen depi debi karyè m e jiska Klass. Mèsi pou sa yo fè de Klass, si Klass nan nivo sa, se gras a moun yo, fanatik yo, gras a medya, moun tankou w. So, mèsi enfiniman, mèsi msye Pipo, gon bagay l ap ajoute? Bon, e se si ke n ap di piblik lan pou yo vin bonè samdi, paske bon, nou konnen gen nouvote, nou pral tande nouvote. Epi chak moun ki rantre nan sware sa, lè w ap sòti, w ap gen chans pou sòti avèk yon CD. Epi apati de la, se la ou pral fè nou pa de kritik ou, de ki sa w panse de albòm nan. Epi n ap di nou mèsi pou sipò a. E n ap remèsye telespektatè yo k ap gade nou la. E se te yon plezi pou n te pataje sa nou, enfòmasyon ke n gen a piblik la. Epi mèsi Farah, mèsi a tout lekip. Klass it is baby, yes it is baby. Chers téléspectateurs, mwen te gen opòtinite pou m te chita avèk Pipo e Richie du groupe Klass k ap pale de sòti pwochen albòm yo, A Tout Kè, se tit albòm nan. E m ap raple nou ke mizisyen sa yo, se des professionnels, yo viv de mizik yo. Donk, chak fwa albòm sa rive nan men w, sonje ke genyen pitit, genyen madanm ki, kòm yo tout se gason, e donk m ka di genyen madanm oubyen genyen e mennaj k ap viv de konsomasyon nou. M ap raple nou ke albòm sa ke nou pral konsome an, li se pwodui plizyè zè de travay, bat night, pwodiksyon nan estidyo, se lajan ki fè l, donk, e gen yon envestisman dèyè l, e yo konte sou nou pou nou konsome albòm nan, e pou nou kapab tou sipòte e apresye sa yo fè a. Donk, mizik ayisyèn nan bezwen nou, e san mizisyen yo, pa gen mizik ayisyèn, e nou swete ke Vizyon Klass ap rive trè lwen. Vizyon an, se globalize la mizik ayisyèn. Donk, se yon plezi pou m te gen mizisyen sa yo avè m. Nou pral pran poz piblisitè e nou pral kontinye rès pwogramasyon e emisyon Cocktail TV Show. Looking for a taste of the Caribbean right here in North Miami, where fresh ingredients and your favorite Caribbean spices will delight your taste buds and the service will make you smile? Then come on down to Old King Creole Barbecue and Bakery. At O King Creole, we specialize in three things: good times, affordable prices, and fantastic Caribbean food. So bring the whole family, bring your friends, and remember to bring your appetite for delicious, authentic Caribbean food. O King Creole Barbecue and Bakery, located at 13695 West Dixie Highway, North Miami, Florida, 33161. Come on down the islands. Welcome back with our beauty and confidence segment. Tonight we will be talking about self-confidence, self-growth. The first thing you need to know is that it's a good way to surround yourself with like-minded people. If you want to grow, not only like towards a specific idea, a specific goal, then those people who are like-minded will more likely be there to uplift you, to make your ideas grow, and to make you comfortable versus like being around people that are always there to discourage you. Then also another good thing is find yourself a mentor. There are many, many people out there that have read many books or that have experienced this route, that have lived this route that you're trying to go through already, and they are so ready to share their experience or guide you to the right pathway. So having a mentor is a really, really, really good thing to do as well. Then the other thing is, don't forget to take a leap of faith. If you have an idea, if you want to try something, you will never, never know the result, or you will never know your potential until you actually try it, until you actually take a leap of faith and do it. Now I have a question for you. My question is, where do you think the richest places in the world are? The answer is the graveyards. Why? Because people die with amazing ideas because they were afraid to try it. Your idea is worth it. You will never know if you were the one who were supposed to like change this world. Thank you so much for staying with us with Beauty and Confidence with Nayeli in Cocktail TV show. And we would like to thank this beautiful venue, Mocha Cafe, here in Miami, Florida. And I will see you next time. Nous sommes de retour pour plus d'informations sur Cocktail TV Show, votre magazine d'information culturelle et de divertissement qui est diffusé chaque semaine sur Télé Anacaona, ici sud de la Floride, à Orlando, epi teleanacaona.com, pa bliye sa, nou menm ki lwen televizyon, nou pa gen tan, nou toujou nan lari oubyen nou toujou nan travay, ebyen nou kapab gade emisyon sa sou teleanacaona.com, kèlkeswa kote nou ye, dans le monde entier, oubyen download app Tele Anacaona sou smartphone ou oubyen sou iPad ou. Epi nou ka gade Cocktail TV Show sou Tele 20 an Ayiti. Mèsi a nou tout ki voye kòmantè pou nou, ki renmen emisyon sa e k ap sipòte nou. Donk, nou konn sa pou nou fè si nou bezwen ekspoze pwodui nou, sèvis nou, konpayi nou, evènman nou, et à un large réseau à travers le monde, c'est à partir de Cocktail TV Show. N ap kontinye emisyon, nou pral gade kisa ki te make aktyalite an tèm d'événement, an tèm de divertissement ke nou te chwazi pote pou nou semèn sa, nan edisyon sa. Ann nou swiv. Semèn sa, nan segman Film and Television, nou pote ba nou Hispaniolove, yon pyès teyat ekri e pwodui pa Beric Augustin, yon powèt e ekriven ki genyen kòm non atis Underscore. Si nou dekòtike tit pyès teyat sa, n ap wè ke se yon mo konpoze ki soti nan Hispaniola, non zile sa ki pote sou do li peyi Ayiti ak peyi Sendomeng, epi mo anglè a love, an kreyòl, lanmou. Donk, Hispaniolove se yon pyès dramatik ki prezante tansyon sosyopolitik ant Ayiti ak Sendomeng atravè yon adaptasyon modèn de pyès teyat William Shakespeare lan, Roméo et Juliette. Tankou nan pyès teyat sa ke Shakespeare te ekri nan lane 1597, de jèn, yon Ayisyen ak yon Dominiken, ap viv yon istwa lanmou difisil akoz de fanmi yo ki pa siye youn ak lòt. Hispaniolove ap mete an valè listwa ak kilti ki soude de peyi sa yo ki ap pataje menm zile a. Dirije pa Jean Louis, pwodiksyon an twa lang sa a genyen kòm vedèt Mike Dulcio ak Monica Davis. Ak pyès sa a, otè a, Underscore, vle pote espektatè yo reflechi sou enpòtans linite ak tèt ansanm pandan y ap rekonèt ak apresye divèsite ki genyen ant lèzòm. Pyès sa prezante nan Little Haiti Cultural Complex jou k ap 15, 16 ak 17 avril k ap vin la. Hispaniolove se yon pyès teyat ki ap kontinye fè sonje e konprann ke toutotan pa gen yon bon relasyon ant Ayiti ak Sendomeng, ap toujou gen dèy, lapenn ak soufrans nan mitan pitit de peyi yo. Art visuel, fashion, mizik, enfòmasyon, e artizana, e art culinaire ou la gastronomie, se tout sa nou pote pou nou. Men genyen yon moun ki li menm branche konpa, branche radyo, yon moun ki li menm ap chèche, ap fouine, ap chèche tout sa ki genyen, tout ti zen li ka vin pale ba nou. Sa nou menm nou renmen, se pa sèlman Ayisyen k renmen zen, lèzòm renmen zen. Ebyen DJ AJ gen plis zen pou nou semèn sa nan Top 5 Haitian Band of the Week epi Konpa Alert. À toi DJ AJ, 305. Hey, what's up, guys? You're on another edition of Cocktail TV Show, Top 5 Videos. I'm your host, DJ J305, DJ J305, giving you nothing but the best in compa and zouk videos for the week. And of course, before we get into the videos, let's get into some compa alert. The compa buzz for this weekend is that Klass, Klass, with their highly anticipated CD. The CD is coming out this weekend, actually this Saturday, at Atrium Nightclub. Klass has been buzzing for the last 3 years, and everybody is waiting for this highly anticipated album. The name of the album is Fè l ak tout kè w. That's right, Fè l ak tout kè w. That's how we do it on the Cocktail TV show. We fè l ak tout kè nou. This week, let's get into the top five videos of the week. And of course, we're gonna start off with one of the bands that's been doing their thing for over 15 years. So let's get into this video by Djakout Number One. Rele tout kote, konn ki bò w ye, fanmi w fache, yo rakwoche. Se kounya m reyalize, ou kite m tout bon vre. Lè yo meprize m, ou sou bò mwen, lè mwen malad, ou okipe m. Si ou ale, se mwen k lakòz reyalite. The number four video this week, and of course, one of my favorite bands, one of Konpa favorite bands, is Nu Look. So we're gonna get into this video by Nu Look, Arly Lariviere himself. Se ou sèlman k konnen sa m sakrifye pou nou. Tout moun ap kritike m, menm fanmi m yo arive nye. Relasyon a lon tèm, pwojè n yo a kout tèm. Sèl sa k ape kenbe m, se konfyans mwen met nan lanmou. Gen toujou mwen pa. The third video of this week, and the reason why we chose this band is because they celebrated their 6th year anniversary last week. One of the most controversial Konpa superstars, one of the most popular superstars in the HMI that we have, is Gazzman Couleur. And of course, let's get into this video by Disip de Gazzman Couleur. Happy anniversary, bro. Santi w pa rantre, ou pa rele, pa janm fache. Toujou sou jenou m, m ap lapriyè. Ou pa janm frape malè. Ou fè m sa ou vle, di m sa ou vle, pa replike. Poukisa se mwen k pa fè w anyen, ou toujou ap fè. Number two video for this week, and of course, Mèt Beton an, that's been doing their thing for over 20 years. So we're gonna get into this video by Mèt Beton, T-Vice. Messi champion du monde, se pa kounya. Tande Brezil gen 6 etwal, se pa kounya. Tande Lafrans pral nan final, se pa kounya. Konpa T-Vice la reloaded, wi se kounya, wi se kounya. Pa janm doute Jezi, kite l fè travay li. Eya, pa janm dekouraje. This band CD is coming out this weekend. Fè l ak tout kè w, one of the band that's been staying on top of the game for the last 3 years, and hopefully they'll do it again. Klass, it is baby. Hey, yo, that ain't right. Baby, li pa nòmal. Monchè, li pa nòmal. Ou ban m move siyal, oh. Ou ban m move siyal. Ou ban m move siyal. Li pa nòmal. Monchè, li pa nòmal. Ou ban m move siyal. Woy, woy, si w vle lage m, pouki w kenbe m? Mwen tèlman renmen w, fè dlo sot nan je m. If you don't love me, don't bother. I ain't trying to make a long story longer. Gou wè lòt fi ou fè jalouzi. Sepandan lè m vle al pi lwen. She says what? Ou di m nou poko renmen. Hey! Stay tuned for another edition of Konpa Alert Top 5 Cocktail TV Show. And next week, we will be in the streets at our favorite barbershop doing the show. Stay tuned for more. Thank you guys. Love always. Stay humble, stay focused, stay blessed. Thank you. Looking for a taste of the Caribbean right here in North Miami, where fresh ingredients and your favorite Caribbean spices will delight your taste buds and the service will make you smile? Then come on down to Old King Creole Barbecue and Bakery. At O King Creole, we specialize in three things: good times, affordable prices, and fantastic Caribbean food. So bring the whole family, bring your friends, and remember to bring your appetite for delicious, authentic Caribbean food. O King Creole Barbecue and Bakery, located at 13695 West Dixie Highway, North. North Miami, Florida 33161. Come on down the islands. Charisma! Pa gen lavi san ou, paske se lè mwen respire, lè w pa la mwen pa chofe. Se kòmsi solèy la pa leve, wout lajwa mwen bare. Lè m fè twòp tan pa tande w, ou rive sou mwen cheri. San ou pap gen epri. Rive sou mwen cheri. Mwen pa ka ba ou manti pou m ap vin chante w koze kredi. Lontan nou zanmi, ou konnen tout sekrè m, tout afè m. Lè w pa la mwen pa viv, mwen tankou yon zonbi. Ou rive sou mwen cheri, san ou pap gen emri. Yes, you're just one of a kind. Ah, nivo a monte wi. Baby JR, drop that. Baby, oh. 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 Cheri, ou gon jan w pale avè m pou w rive sou mwen. Ou rive sou mwen cheri, ou rive sou mwen doudou, ou rive sou mwen, ou rive sou mwen. Oh, baby. Ou rive sou mwen cheri, ou rive sou mwen doudou, ou rive sou mwen. Ou rive sou mwen. Tout bon. Easy papa. Woy. Jean-Marc. Son bon zanmi fè m konsa wi. Si w wè l, w a bay nouvèl la pou mwen. Oh cheri. Gade kijan m damou cheri. Gade kijan m damou doudou. Charisma NYC. Men baby, ou rive sou mwen. Gad kijan w rive, ou rive sou mwen. Oh, baby, ou rive sou mwen. Gad kijan w rive, ou rive sou mwen. Tout bon. Woy. Gade kijan m damou cheri. Nou damou, nou damou baby. Gade kijan m damou doudou. Charisma NYC. Kòm dabitid, nou pral fini emisyon nou an nan O King Creole Restaurant, kote chèf Célestin toujou gen yon resèt espesyal ke li prepare pou nou. M ap raple nou ke O King Creole Restaurant se yon restoran ayisyen ki sèvi tout kalite pla ameriken e resèt ayisyen ke nou renmen yo. Miam. Nou menm ki sitou nan dyaspora, ki toujou bezwen konekte avèk kilti nou, e youn nan pi bon fason pou nou fè l, se nan palè nou, nan bouch nou, avèk yon sikilan manje ayisyen. Okin Creole Restaurant ki chita nan 136 95 West Dixie Highway nan North Miami. E nou ka vizite website yo an, okincreole.com. Chèf Celestin, bonswa, kòman w ye jodi a? Mwen trè byen, e ou menm, ou konnen? Ebyen, m anfòm, e mwen konnen w gon resèt espesyal pou nou jodi a, e di nou ki sa l ye. Bon, jodi a, nou genyen akasan a lèt. Akasan ak lèt. Li enpòtan ke nou presize sa, paske nou konnen gen de moun yo bwè akasan ak dlo, gen de moun yo bwè akasan ak lèt. E sa nou mennen nou nan lakou an Ayiti, nan lari an Ayiti, lè nou tande machann akasan yo, se yon bagay nou renmen, e nou grandi avèk akasan, byen ke sè jou si kounye a se yon kesyon de sereyal, men nou grandi ak akasan anvan n al lekòl, e anvan granmoun yo al travay, nou sonje sa, e akasan te trè popilè lontan. Bon, akasan m kwè si n ap chèche vitamin, n ap chèche bon sante, m kwè vitamin E, vitamin B, A tout nan akasan, paske nou gen natirèl mayi ke m pa kwè ni yon sereyal ka konpare avèk li, kwakseswa, yo poko jwenn anyen ki ka parèt de ak kòm nan vitamin ak akasan. Pou nou jwenn mayi natirèl, ankouraje peyizan, ankouraje agrikilti ann Ayiti. Labaz vrèman sante a sòti nan sa w ap manje. M kwè si w gen akasan, ou gen mayi, m kwè la, m pa kwè w manke anyen ankò. E apa de mayi an, kisa nou genyen nan akasan an? Nou gen mayi an, nou genyen pati mayi, nou gen dlo, nou gen kanèl, nou genyen an etwale, nou genyen lèt, ke se sa k fè pati vitamin nan, ou konnen tès la, nou p ap kite l dèyè, e sitou lakay nou. Ki tip de mayi ke nou itilize? Paske nou konnen gen mayi mouli an, e jan nou di an, nou konnen gen mayi gwo grenn nan. Kisa nou itilize? Bon, pou vrèman akasan, mwen menm, mwen renmen toujou sa k sante m ap mache, mwen ba moun yo, m pa konnen si gon lòt moun ki ka fè li, men mwen menm se avèk vrèman natirèl mayi an, grenn mayi an, gwo grenn mayi an, mayi oubyen ou andwa pran mayi an fenk sòti kase li, mwen si m t Ayiti m ap fenk kase li, m ay pran l andeyò lakay mwen, mwen kase mayi an, mwen prepare li. Sa a, nou pa nan mayi moulen, la nou nan grenn mayi. Ebyen, nou pral gade kòman preparasyon an ye. Donk, nan faswa a, nou vin mete lèt avèk sik nan mayi ki vin redui an. Donk, la, kounye a, ou menm ki nan biznis restoran, ou genyen yon food processor ki, ou ka di endistriyalize, e anpil gwo bouton, men nou menm nan peyi nou, se ti moulen nou, oubyen gen moun se ti pilon yo. Gen moun ki bwè mayi an, ki bwè akasan an plito, swa le maten kòm petit déjeuner, e gen moun ki bwè l kòm yon smoothie, oubyen sa, ke dèfwa moun yo konn rele milkshake lan. Kounye a smoothie trè popilè, e pa bò isit nan Okin Kreyòl, nou pran l yon fason, nenpòt ki lè, se sa? Wi, nou ka fè smoothie, ò nou fè li nenpòt jan. Bon, m ta di nan maten, bon, ou konnen si w pa ta, sitou lè w ta pral dòmi, ou ka pran akasan si w pa vle al manje diri, sa se yon pi bon bagay, sitou lè w ap jere sante a. Sitou mesye yo, yo konnen akasan bon. E leswa, tankou w sot di la, si w pa vle manje yon manje lou, donk ou pran akasan, li kenbe w a yon sèten lè, epi kounye a, li pèmèt jere dyèt lan, e jere mensè la, se sa? Yes, ou byen jere sexy an, paske ou gen anpil vitamin lakay ou pou dòmi, and pou fè ou leve maten, san w pa bezwen fatige w pou ta konprann vant ou pral gwo. Byen, ok. Mwen ta manje yon ti diri ak sòs pwa, yon ti mayi moulen avèk zaboka. Ban m on ti pate kòde ak on kola, pou m kòmanse yon bon jounen nan ti peyi sa. Mwen ta manje yon ti diri ak sòs pwa, yon ti mayi moulen avèk zaboka. Ban m on ti pate kòde ak on Akasan au lait de Okin Creole Restaurant. Chèf, akasan lan, e ou sèvi l nan vè, e gen moun ki bwè akasan yo glase, gen moun ki bwè l cho. Bon, nou menm ou konnen, nou toujou itilize, li ka glase, men nou menm nou itilize li, nou ba li frèch, natirèl, se sa nou fè l fenk soti nan fou, kounye a se sa k fè nou menm nou itilize l tou cho. Donk, lè w vin bwè akasan nan Okin, konnen se yon akasan ki fèk soti sou fou. E lè konsa, e ou konnen ke w ap pran bon jan vitamin mayi an, A e B. Nou menm paran k ap bay pitit nou manje, sonje akasan. Nou gen resèt la kounye an. Petèt nou te konn di, ah, bon, e ke li pi fasil pou m ba yon sereyal, yon bòl sereyal, men nou konstate ke yon akasan e ka pote plis vitamin bay timoun yo, e plis fòtifyan, e dotan pli, e akasan, se pa sèlman le maten ou ka sèvi, ou ka sèvi l nenpòt ki lè, ou ka bwè l, ou menm k ap jere dyèt ou, ou ka bwè l de manyè, olye w al pran yon gwo plat manje, akasan, l ap kenbe w tou. Non, akasan pa gen, m di tout moun, sitou pou enèji, pou moun k ap chèche vitamin, akasan, mayi pa gen konparab. Sitou, bon, sitou pou mesye yo. Mwen se yon gason, mwen ka di nou sa. Poukisa mesye yo ensiste sou mesye yo konsa? Bon, mesye yo toujou ap chèche yon seri de bagay, Red Bull, pou kenbe enèji, pou bay enèji. Pa, ban m di nou, verite an, se nan kò li ye, se nan enèji, se nan mayi an li ye. Ou konnen mayi an se yon bagay, wè, menm kòk yo pa nan met nan batay, se mayi nou ba li. Ke li fè moun nan, li ba w plis enèji nan nenpòt kondisyon, li pa gen konparab. Mwen di w sa. Alò, nou tout k ap chèche bon enèji, bon apeti. Ankò yon fwa, mèsi a chèf Célestin ki te prezante nou resèt sa jodi an. Ke n ap viv pou kont nou, ke n ap viv an fanmi, li toujou bon pou nou eseye nouvèl resèt, sitou de resèt ki bon pou lasante, tankou O King Creole Restaurant pwone l. Donk, nou menm ki de pasaj nan sid Florid la, eseye restoran sa, n a ban m nouvèl. Epi, kòm nou konnen l, randevou an, se samdi sa nan Club Atrium ki nan Fort Lauderdale pour la grande sortie de l'album du groupe Klass. M swete siksè kontini a tout mizisyen sa yo, epi nou menm ki pral pran plezi nou, n ap wè m lòt bò a nan gran bal sa a e de groupe Klass. E m ap pwofite remèsye le staff e patikilyèman Brock e de First Class Café Restaurant, youn nan pli select restoran ayisyen nan sid Florid lan. M ap gen pou m ba nou plis enfòmasyon dans les jours à venir sur les jours à venir sur First Class Café. Alò, se sou nòt sa a m ap kite nou. E mwen te kontan avèk nou. M swete ke nou te pase yon trè trè bon moman. M ap ba nou randevou semèn pwochèn. C'était avec vous, Farah Larieux, pou yon lòt Cocktail TV Show. À bientôt tout le monde.